Si w se tizè espò, li posib pou w enterese ak paryaj an liy. E an Ayiti, pa gen okenn lwa ki pwoteje nou. Jodi a, pandan mwen ouvè kont paryaj pa m mwen an, mwen wè avi sa a ki di, Tout pari yon kliyan fè pandan derègleman teknik sou yon evenman ap kalkile a kot 1. Paryaj pa m ap ranbouse sèlman montan kòb ki te mize a. Kisa sa vle di? Sa vle di ke si ou fè yon fich pou 500 goud pandan sit paryaj pa m nan ap bay pwoblèm, ou te mèt t ap fè yon milyon goud, y ap remèt ou sèlman 500 goud ou te mize a. E gwo pwoblèm nan, sè ke ou p ap konn kilè sit la ap bay pwoblèm. Sa vle di, ou ka wè fich ou fè a ap byen mache, e poutan yo p ap peye w li si ou ta genyen. E gen posiblite si ou ta fè yon gwo kòb, tankou yon 50 mil goud, pou yo di w ke sit la te gen pwoblèm, jis pou yo pa peye w li. Konsèy pa m, si w te konn jwe sou sit paryaj pa m nan, m ap konseye w chèche yon lòt sit ki pi bon. E si gen nan nou ki konn yon sit ki pèmèt ou jwe live san pwoblèm, di mwen li nan kòmantè a. Lagè avèti, pa touye kokobe. Sit sa m p ap jwe sou li ankò. Pa bliye pataje videyo a epi like l pou plis moun ka wè l. Nou p ap pran nan kou sa.